Sot monte yon kamyonèt la a, m wè tout moun ap bouche nen. Yo genlè kontan wè m? Si m al nan paradi, èske m prale a figi sa a m wè la a? Bèl kesyon. Pèp ayisyen nou pral kriye. Men si m al a figi sa a, m p ap rete non. Sa w di m la a? M pa pral bay zanj yo trip sou mwen anlè a menm. M ta pito desann nan lanfè a. Eh, gad on pawòl mesye. Alo, Peter Mix? Wi Stéphanie. M regrèt m te kit avè w wi. Sa k pase? Patnè m t avè l la, mwa kay la rive, li kite m l ale wi. Ou gen pwoblèm? Wi. Voye non konplè w pou mwen. Mèsi papi. Pou m fè matant mwen priye pou ou. Babay tout moun orevwa yon bèl bizou pou mesye yo antrave banm di yon bèl bizou pou mesye yo. Cheri, di m non, ki pi gwo rèv ou nan lavi? Anfèt, rèv mwen nan lavi se pou m ta vin milyadè menm jan a tonton m nan. Ah, ou gen tonton ki milyadè? Misye pral kraze peyi a. Non, misye ta renmen vin milyadè tou. E pa pou dat m ap chèche travay, m pa janm ka jwenn. Misye pral kraze peyi a. Genlè menm travay poko jwenn travay.